Bonsoir, bonjou e a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an. Nou gen kèk ti aranjman n ap fè sou chanèl la. Nou kòmanse avèk non sa a ki se W Print Art, ki se ART, ki siyifi artiste. Anndan atis sa, ebyen, w ap jwenn pati dans, w ap jwenn mizik, w ap jwenn pwezi. Sa se art la, w ap jwenn penti, w ap jwenn desen, kaligraf. Se sa w ap jwenn, w ap jwenn skilti. Se ansanm de yo ki fè art la. Sa vle di ou wè chanèl la, li deja genyen tout sa yo ladan l. Epi non mèt chanèl la ki se Guito, GUITO, ki se Guito. Objektif lan, plan an, se detèminasyon. Detèminasyon. SKF la, se tout tan n ap wè l. SKF, lontan nou te konn siyen nan travay nou, Guito Sakrifis. Guito Sakrifis, anpil moun te konprann se sakrifis nou fè, oudimwens se yon lòt bagay. Sa depan de jan yo pran sakrifis la nan peyi nou. Mwen menm pèsonèlman, m pran sakrifis la kòm yon angajman. E se sa k fè w ap wè SKF la. E an konklizyon, li vin soti W Print Art Guito, Detèminasyon SKF. Oke, sa nou vle mete anplis, enben ou pral jwenn W Print AGDS. W Print AGDS, lekòl penti. Ebyen lekòl sa a se sou chanèl la m ap fè l. Swiv chanèl la, w ap aprann plis de penti e w ap konn anpil bagay de art la. Dakò, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Se te zanmi w Guito Pierre Louis.